Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jounen jodi an, mwen vini pou ke mwen pale de yon choz ki enpòtan. Mwen ap prezante ekskiz mwen paske paj Ayiti Motive an, li fèt reyèlman pou nou motive jenès lan pou yo rete lekòl, pou yo aprann yon pwofesyon. Nou fè paj sa egalman pou nou pale enpe de Labib, pran dè zistwa biblik, pou nou pran yon leson moral, pou nou montre enpòtans Labib genyen, kòman l ka kontribye nan edikasyon jenès la. Epi nou fè l egalman pou nou pale de sistèm edikatif Ayiti an ki pa bon, ke nou bezwen pou yo chanje l, pou elèv yo kapab aprann avèk plis fasilite. Men, mwen toujou renmen ede jèn yo, nan mezi ke m kapab. Mwen pa gen lajan, men m panse m ka kontribye gen kèlke choz, menm yon konsèy, menm yon oryantasyon. Ka fè yon bagay pou w ede kèk jèn nan sitiyasyon peyi ap viv la la. Ebyen, m gen plizyè jèn ke m ap tante ede nan fason pa m, ki vle kite peyi an, men kant yo ap pale de sètifika sante epi atestasyon bankè. Imajine, labank, pou labank lan fonksyone, se popilasyon an pou ki gen kòb nan men l pou l envesti. Epi la, bank lan li menm, li gen mwayen pa l, li itilize lajan sa. An Ayiti, pa gen enterè sou kòb la. Men nan tout peyi kote m pase, m rekonèt kant ou gen kòb nan bank lan, bank lan gen pou devwa ke w mande l maten, ou mande l a midi, ou mande l aswa, yon deklarasyon ki di w gen kòb, se pou l ba ou l. Depi w bezwen yon deklarasyon ki di w gen kòb nan men l, se nòmal pou l ba ou l. Nan peyi kote m ye, ou pa bezwen al nan bank lan. Paske sistèm nan, ou pran l nòmalman atravè entènèt, ou pran l. Ou pran deklarasyon, yo mete l disponib pou ou. Men si nan peyi pa nou, se fè y ap fè l ba ou, m pa kwè, non sèlman nou touche, nou touche yon valè ki vrèman wo, nou pa ta sipoze touche ditou pou sa, paske moun nan gen dwa li menm. Pandan nou fin touche pou li, nou ba l obligasyon pou l di nou sa l pral fè avè l pou nou mete non an sou li. O non, li pa bon. Li pa bon. Nou tout nou se Ayisyen. Nou konnen l pa bon. Men pouki nou oblije detwi pwòp frè nou, pwofite pwòp frè nou? Ke w te blan, ke w te nwa, ke w te rich, ke w te pòv, nou tout nou se Ayisyen. Nou sipoze renmen. Mwen renmen nou tout. A chak fwa m wè yon biznis brile, sa fè m mal pwofondman, paske w travay anpil pou w genyen biznis lan. Men an menm tan tou, a chak fwa m wè yon ti malerèz ki ap pase grangou, sa fè m mal anpil. Ou konn pou ki rezon? Paske nou tout nou se frè. Non sèlman nou se imen, men nou tout nou se Ayisyen. Ti bout tè a se pou nou l ye. Nou ta sipoze met tèt nou ansanm pou n grandi. Pou ke sa k ta genyen yo lonje men bay sa k anba yo. Men l pa fèt konsa. Ou menm ki ap fè sètifika de sante egalman, mon frè, madam, ou pa bezwen mete non an sou li. Bay jèn nan yon chans. Paske si pou l bezwen sètifika sa, si l bezwen leve l nan 3 biwo, fò l vin fè l 3 fwa nan men w, e pou fè l chè, m pa gen pwoblèm nan valè w fè l. Se tou nòmal, se travay ou. Ou etidye pou sa. Men an menm tan, an nou itil peyi an kèlke sòt. Itil peyi an, pa detwi jenès lan. Ann bay lebwa sa k pi fèb yo. Si w p ap bay, pa pran sa k pa pou ou. Ou pa bezwen eksplwate, m pa ba w obligasyon, m pa vin mande w pou fè kado. Men an menm tan tou, pa eksplwate lòt yo. Si w p ap bay lòt la, pa kase men l. Ok Se te Sticker. Mwen renmen nou tout. M panse ke nou ap toujou travay ansanm, n ap toujou rete tèt ansanm, n ap toujou rete men dan la men pou youn renmen lòt. M pa gen pyès Ayisyen m gen pwoblèm ansanm avèk. Mwen vle ke nou tout nou viv ansanm pou ke yon Ayiti miyò demen. Mèsi. Tchaw tchaw.